li pwofite, l ap fè sabotaj, l ap kraze brize. Lè n ap gade aksyon Jovenel Moïse fè yon akò avèk yon G9, etan done popilasyon li menm li pa ka manifeste. Si n ap gade lendi pase, gen yon sitin ki t ap fèt, gwoup Nou Pap Dòmi fè yon sitin pou te reklame meyè kondisyon pou enjistis fini, ensekirite, etsetera. Ebyen, w wè lapolis a 3 repriz, m te la, a 3 repriz pou jounen an, lapolis kraze sitin nan pandan 3 fwa pandan jounen an, avan 11 è. Etan done sa pase nan lendi, nan madi, tout jounalis ka konstate gwoup ki reklame tèt yo de G9, yo pran depi ba Dèlma, tonbe Boston, rive Chansrèl, desann Lasalin, jiska Matisan. Yo fè prè de 4 è de tan nan lari avèk gwo zam nan men yo, ap teworize lapopilasyon, e tandiske kot blende yo, ou pa janm wè yo. Kot lapolis, menm a komisarya de Dèlma, de Matisan 3, je kwa, swa Matisan 7, pòt komisarya yo te fèmen. Le jou menm, mesye sa yo te nan lari, etan done nou wè polisye yo konsantre yo, yo kraze tout sitin. Non pa manifestasyon. Tout sitin k ap fèt, yo mobilize yo, yo konsantre yo pou yo kraze tout. Se di ke nou an afè yon diktati. La règne la dictature nou konnen te fini, men kounye a la, fas avèk konpòteman de Jovenel Moïse, ki di 5 moun pa ka reyini, men kòm sa tonbe. Paske konfinman, nou pa nan konfinman ankò. Wi, nou pa nan konfinman ankò. Li ouvri ayewopò pou ou rantre avèk plis maladi an Ayiti. Li ouvri faktori, li ouvri tout bagay, pa de konfinman. Sa di ke la nou lib pou nou reyini kòrèkteman. Mentnan, nou menm nou di Jovenel Moïse, nan dezòd w ap kosyone, ou fè yon pakèt dezòd anndan peyi a. Ou nome yon, nou ta, ki moun, kisa, kòman nou ta di sa? Yon dilapidatè ki kraze prèske 1 milya de dola nan dosye Petro Caribe. Si n ap gade pakou Présumé, Michel Présumé, se li menm ki t ap dirije CMEP. CMEP la, se te yon òganizasyon ki te la pou modènize antrepriz piblik. Se sa CMEP sa te vle di. Se menm Présumé sa a ki likide Teleco, l vann Teleco. Se menm Présumé sa a ki vann, ki privatize Simantri Dayiti. Se menm Présumé sa a ki privatize la Minotri Dayiti. Ebyen, jodi a, yon sèl ti rès, nan ti rès ke Jovenel di yo, yo mete sa rele edh, kounye a yo mete Présumé pou l al vann ti rès sa a. E sa vle di n pa dakò avèk nominasyon Présumé a? Non, mwen menm, ki sa ki enpòtan? O nivo Rezo Nasyonal dè Plenyan Petro Caribe e akonpaye kabinè avoka nou yo, nou di pou malè misye pou l ta desann anba. Paske asosyasyon e sendika edh di yo pa vle w, depi menm avan nominasyon, yo di yo pa vle w, men m pa wè sanwont ke Présumé ta ye pou l ta desann anba. E nou mande, non, li fèt apa se, e kote l al enstale? Èske TPTC se e la biwo direktè jeneral la ye? Il y a un bureau de la direction générale de l'EDH à Bicentenaire. À Bicentenaire. Se la ke li dwe enstale. Poukisa l pa enstale la? Ebyen, paske yo kapon. Ebyen, nou menm nou klè jodi a, nou mande la mobilisation doit se poursuivre, nou mande sendika yo rejwenn sendika edh la pou ke Présumé pa mete.